e egalman direktè jeneral Teyat Nasyonal ki se Yves Penel, e ki se yon pwofesyonèl nan zafè kanaval, piske emisyon aswè a pral vrèman gen yon koulè kanaval. N ap gen pou n pale tou avèk ajan enterimè, oubyen ajan egzekitif enterimè e meri Pòtoprens lan, Luckson Janvier, ki ta dwe li menm tou avèk nou nan emisyon sa a, kote l pral, nou pral pale de aktivite pre-kanaval yo, piske nou konnen dan le tan, aprè Lèwa, se te toujou debi aktivite pre-kanaval yo, men depi aprè 12 janvye, nou wè tradisyon li chanje, se aprè 12 janvye, aktivite pre-kanaval yo kòmanse, men depi tanto 3 zan, fòk mwen di w, se yon aktivite ki ap pèdi nan valè li, e vu anplè politik genyen sur le carnaval, anplè politik genyen sou prèske tout sa ki gen a wè ak lakilti, e ki lakoz ke nou ap pèdi tradisyon sa ki se le carnaval. E fòk mwen di w sa, depi kèlke zane la, kanaval nasyonal la pa ka fèt kòm sa dwa, se toujou nan anpil, anpil difikilte pou te rive fè dènye kanaval e dènye prezidan eli peyi a te konnen jiska dat Jovenel Moïse, se te anba anpil, anpil difikilte pou kanaval sa t al fèt nan nòdwès peyi a, peyi Tiny West ki pral pale ansanm avèk nou talè, e kanaval ki fèt Pòdepè a. Men nou sonje tou depi yon ane anvan sa, kanaval la pa t rive fèt, kote yo te otorize komin yo pou òganize de kanaval kominal. Nou wè anpil komin te anbwate le pa nan optik sa. Sa a été le cas de Gonaïves, notamment en 2013, ki te òganize yon bèl kanaval kominal, e 2014 ki pral fè eksperyans kanaval nasyonal la, e m kwè apre sa ki òganize 2 oubyen 2 ou 3 kanaval kominal nan Gonayiv, e ki te trè reyisi, e avèk majistra Nel Latortue, bien sûr, ki te nan tèt meri Gonayiv alepòk. E Okay te toujou anbwate le pa avèk ansyen mè li, e kòman il s'appelle encore, e sa k mouri an, mesye, m pa konn si nou ka ban m yon ti èd, e m di w konn tout bagay, e ki pa la, malerezman, ki mouri nan dènye tranblemanntè ke peyi a te konnen. Se pa Fortuné, non? Pa Fortuné? Wi, wi, jisteman, Gabriel Fortuné. Mèsi a Kaptenn Gab. Ou sou men w menm. Gabriel Fortuné ki sot mouri. Se byen malere. Nan tranblemanntè 4 out 2021 an. E answit, nou wè de komin tankou Ench, ta pral, li menm tou nan koze a avèk le haut patronage de l'ancien sénateur Rony Célestin et homme d'affaires ki te li menm pran kanaval sa sou kontwòl li nan lakou Ench, ki te fè Ench òganize de twa bèl edisyon de kanaval kominal. E nou sot pale tou de, ann retounen ankò sou Okay la, puiske se pa t sèlman majistra Gabriel Fortuné, te konn gen tou la participation de l'ex-sénateur Hervé Fourcand nan kanaval kominal sa ki konn òganize nan sid peyi a. Men malerezman, èske m ka di malerezman, men ane sa, èske se pral le ka, piske nou konnen gen de moun nou sot site la yo, se de moun ki jodi a gen anpil pwoblèm avèk, an nou di, lajistis entènasyonal. N ap pale de ansyen senatè Rony Célestin, ansyen senatè Hervé Fourcand, ansyen senatè Youri Latortue, menm si se te Nel ki te majistra vil Gonayiv, men se te avèk sitou gwo bakòp ansyen senatè Youri Latortue. Èske komin sa yo ki jeneralman konn genyen bakòp de ansyen dignitè sa yo oubyen ansyen gwo otorite sa yo pral kapab gen ase de resous pou òganize kanaval? E dimanch dènye te genyen des aktivite pre-kanavalès ki t ap eseye fèt nan kapital peyi a, nan kapital Ayiti, nan Pòtoprens. E èske